Prezante tèt ou menn, pale a dam nan. M se Sanchez. E ou menm kòman w rele? E bon, Toto, so m t ap gade demwazèl la te bay tout kritè ke moun la ap chèche yo. So, nou pa oblije vin fè pale anpil la. E cheri, avan nou kontinye konvèsasyon an, e kòm ou di se yon moun ou bezwen pou konplete vi w, paske ou ka bay tèt ou tout sa w bezwen deja, right? Èske pou pi piti ou gen 5 K sou account ou? M pa pataje enfòmasyon sa yo sou entènèt. Ou bezwen al kidnape pitit moun yo? Chouchou, se pa, se, ou pa bay montan an non, yo mande si pa egzanp ou gen 5 K sou account ou. Bebe, m pa pataje enfòmasyon sa yo sou entènèt. Si ou pa pataje enfòmasyon sa, pou ki rezon pa egzanp ou bay kritè ke ou bezwen nèg pa egzanp ki stab. Lè ou pale de yon nèg ki stab, nèg la sipoze stab finansyèman e edikasyonèlman. Kòman tout nyèleman yo. Ou wè sa m di w la? Alèz. Yon òm, yon moun k ap travay, ki ap fè yon bagay. M pa ka konprann sa k deranje nou nan sa, ki ban nou pwoblèm. Tout pwoblèm nan se paske m di m pa vle yon moun ki pa stab. Se tout pwoblèm nan sa? Kèt. Èske pa egzanp ou menm ou stab a lavi w deja, se sa nou mande? Of course, cheri, mwen stab. M ka di mwen stab. Antanke gason? Kòman antanke gason? Talè cheri, ou pran I-95 la, apre sa ou sou pakou la, e di m pa konn kote w ye lojikman. Ban m vrè vèsyon an. Ki vrè vèsyon ou bezwen? Cheri, ou vin dèyè followers oubyen ou vin dèyè gason? Oh oh! Se ou k moute la ki pa gen plas ou jan w moute a. Sa w vin chèche ou menm? Ou vin fè prezantasyon avè m oubyen ou vin chèche konn enfòmasyon de account mwen? Misye genlè gon plan pou ou. Si pa egzanp ou bezwen nèg, si w bezwen nèg ki gen kòb, fò w gen kòb tou. Mesye, si m di konsa ke m ka, mesye, si m di konsa ke m ka responsab tèt mwen, m pa bezwen di plis. Responsab tèt ou se ou ka bay tèt ou manje pou w bwè, sa pa vle di ou responsab pou sa non. Èske m mande w dòmi, èske m mande w manje, èske w konn kijan m ap viv? Sa k fè w konnen m pa ka responsab tèt mwen? Cheri, si w bwè, poukisa w bezwen nèg ki gen kòb? Mwen fè moun yo ap rele w vòlè anba live la. E sou account mwen w bezwen vin konn konbyen lajan m gen sou account mwen an. Chouchou, si pa egzanp, w ap bezwen nèg, ou bezwen nèg ki stab, èske w stab a lavi w? Yo mande w si ki pi piti w gen. Wi cheri, mwen ka di mwen stab a lavi m. Cheri, manje bwè pa vle di w stab a lavi w non. Oh oh! Ou konnen m? Jan w ap pale e kòmsi se moun ou konnen. Sa k pase live mwen ye la mezanmi? Men on ti live selibatè m bezwen fè, trè senp wi. Men yo sòti yo konplike bagay la nan menm. Kòm mwen, èske w konnen m? Ou pa rekonèt mwen, sa w konn de mwen menm? Chouchou, e pa se nou pa konn anyen de ou ki fè n ap poze kesyon, hein? Ou pa poze m kesyon la. Ou mwen menm, si m di yon bagay se paske m ka konfime l. Poukisa ou menm ou la w ap di m si m gen kòb sou akon misye? Vrèman vre misye genlè bezwen fè kidnape m jan moun yo ap di anba live la. Ou bezwen nèg ki gen kòb epi ou pa vle pale de tèt ou menn? M pale de tèt mwen deja. E Toto ap fè yon live selibatè, l mande moun pou prezante, li pa mande moun pou prezante akawont yo sou live la. E frè m ou ye, m pa vle grate bagay la nan men w. Ti pitit la sou foulay, ok, m lage frè m. Bye bye mesye. Ou pap vin chache fanm tou. Cheri ou bròk. Bye bye.